la, poukisa w fè sa? E wi! Mete dlo a koule pi fre, e la li va mennen m papa. Ah, kounya la, e aksyon sa w ap fè, pandansetan mwen menm m ret nan bat laponyèt chak jou. Poutan e apyè, e apyè ou vin bay pa vre? Ann ale. M pral fann figi w. Bonswa papa. Oh! Kote w ye Damèn depi maten m ap chèche w m pa jwenn ou. Ah, m te deyò. Silvouplè, 25 goud m bezwen la. 25 goud ou bezwen? Ou pa janm pa bezwen lajan? Kouman 25 goud ou bezwen? Ou pa janm pa bezwen lajan? Ah papa, pou mwen achte 25 goud sivatèl, m bezwen. Èske w wè m ap travay? Ou pa janm mande w yon kòb pou ban mwen papa. Ou pa janm mande m yon kòb pou m ba ou, di m pa genyen. Gade, Damèl, ou konn sa k pase? Ou konnen vwazin nan k anwo a? M pa di l pa gen lajan. Ou pral chèche l pou mwen. Ou pral chèche l pou mwen, di l konsa papa w ap rele l. E m gon bann kicho sou mwen la, ou di manman w pa la, se sou li pou m fè 2 kout kòk. Fè rapid, m ap tann ou kounya. Avèk pawòl 25 goud ou a. Pa janm pa bezwen lajan, ras manman w. Fout bann cho nan bouda m, manman w leve l pati l al Sendomeng. Chak, chak, prèske chak semèn li Sendomeng. Chak semèn li Ayiti, chak semèn li Sendomeng. Manman w genlè gon nonm Sendomeng. M ap fè ravaj Ayiti. Humm. Trigonometri, angle, kouman tout sa. Kiyès sa? Mwen Damèn. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, papa m ki voye m kote w, li la, li bezwen l ap rele w. Papa w? Wi. Ah ok. Se, jan m byen alèz mwen la, lè m vini m ap mete lekti. Men mwen wi vwa. Oh, ou vini? Oh wi ou rele m vin kote w. Ayayay. Ou bezwen konn sa pou di. Men bon moun. Fon ti chita, fon ti chita. Tonnè kraze chen. Men ni. Sa gen la fwa. Men bon moun. M ap vini papa. Lage pye w. Lage pye w. Jan w wè la la, li pa janm pa bezwen lajan. Pa janm pa bezwen lajan. Se sa k fè depi w wè m bezwen w pase yon twal mouye, ou toujou la pou mwen, mwen depi w wè m bezwen m pa ka pa rele w. Oh, bon w konnen m toujou la pou ou. E sa m bezwen. Ah, ouvè kò w, ouvè kò w. Kounya la mesye, m gen madanm e pandan m ap gade. Li pa janm, li pa janm gen tan pou mwen non men. Mande l sa l ap fè w pa konnen. Ba l manje chak jou, ba l bwè. Epi lè w bezwen l li pa ka la pou ou. Bon, e, tande non, ou konnen, e, ou anfòm wi. Oh, ou konnen, oh, oh. Ansyen bon toujou bon. Gad istwa papa m ap pral vin nan mesye. Zanmi. Ansyen bon toujou bon. Pa pale pou koz sa pa pran lari. Non, li pa pran lari, li pa pran lari. Menm 25 goud li pa ka ban mwen, epi l toujou bezwen madanm mwen. M ta di vwazen an sa, vwazen an ta ban m 25 goud. M pa konn sa m ta fè la. M pa di vwazen an sa. Pou m fè papa m kite koupe madanm mwen. E mwen m nan gad panno, m nan gad panno. A wè sa sot anlè a la, mal fè m fè m mal. Fè ti degre fè m mal. Si, sa di bouda papa. Gade byen mal fè. M fini, m fini wi. Lè pou kisa m gen fanm nan mwen. Bonswa wi vwazen. Oh, sa k pase la Damel? 25 goud m bezwen silvouplè w ka banm 25 goud. Ah, Damel monchè, sa 25 goud pral fè pou ou menn? Jan w renmen mayonèz. Antouka papa, m pa gen monnen sou mwen la frè. Apre sa, bon kote ou pral la? Ah, m kote grangou, m grangou m pase, m mande w pou m fè kote. E bon, m pa gen monnen. Kounye la menm, sèl 50 goud m gen la, m ap ba ou l, al pran 25 goud la pou monnen ban mwen. Si w te ban m tout, m t ap di w yon bagay. Ki bagay ou pral di m la? Ok, mèt mwen. Di m bagay la. Vwa, talè m sot wè madanm ou la ak papa m grangou. Alè m wè papa m anba la. Bon, m tande al rele madanm ou pou l ba, pou l pase nan twal mouye lè bann li m rele sou madanm ou al pase. Ooh! Gen jwèt wi. Ou anvi jwe? Ah, monchè, mwen anvi jwe. Enben n al jwe non. Sa m tande la. Pa bon wi. Wi. Tout tripotay, ou bay manti konsa, m pa kwè non frè. Ann ale pou wè si e manti m ap ba w. N ale pou wè si e manti frè. M ap fout ou siyèt, m fè w fè 7 jou ap mande manman frè m wi. Bon, w ap konn jòj mwen menm si e vre w ap wè m ap pran tout kòb la wi. Wouy! Gen afè wi. Ou anvi al jwe, ann al jwe non. Sa w panse? Non, fon ti tann toujou, fon ti tann toujou. Tout kòb ou gentan pran deja wi. Men si se pa vre, m ale avè w. M fè w fè sèl jou sa sèlman. Asa fanm ap chache w li pa vre, ann ale. This man! Are you playing? What type of playing? Pa gen pwoblèm non. Ooh. Ah, cheri, nou fè twòp tan la wi. Ann ale m al fè yon krazman desen pou ou. Oh! M pa konprann, sa l ye la? Bebe. E pitit sa yo k al dèyè mari m ki fè l vin la? Bebe, wè m gen bibo nan men m. Kounye a ou pa wont w ap di mari w ankò. E pa mari m ou ye? Talè, ou menm k al dèyè mesye a? Piti, ou menm ki fè sa, poukisa w fè sa? Ebyen papa, kote dlo a koule pi fre la li va mennen m papa. Kounye a la, e aksyon sa w ap fè, pandan se tan mwen menm m ret nan bat laponyèt chak jou, poutan e apre, e apre ou vin bay pa vre, ann ale. M pral fann figi w.